Chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Jodi a ankò, nou kontan pou nou avèk ou sur la chaîne Transformation Divine e pou nou prezante w yon videyo pawòl e imaj. E nou envite ou e nou di w mèsi paske ou fè pa pou w toujou tande nou e ou toujou akonpaye nou. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou amou e mèsi pou grandè w. Ke Bondye li menm nan amou li, ke Bondye li menm li kontinye fè travay li jan li vle. Jodi a nou kontan ankò yon fwa, non pa mwen se frè ou Julien Louis, nou kontan pou nou avèk ou ankò yon fwa pou yon lòt pawòl, yon lòt videyo sur la parole de Dieu. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, ke Bondye ki gen tout pouvwa li beni w e li kontinye akonpaye w. Nou ap li yon vèsè pou ou, se nan Sòm 127, chers frères et sœurs dans le Seigneur, ki di, Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain, vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de la douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense, comme les flèches dans la main d'un guerrier. Ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son kakwa. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Parole du Seigneur. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, nou di Bondye mèsi ankò, ankò, ankò yon fwa pou tout bagay li fè pou nou e pou sa l ye nan lavi. E pa pou sa l fè, men pou sa l ye nan lavi nou, chers frères et sœurs dans le Seigneur. Jodi a, nou di Bondye mèsi paske li toujou akonpaye nou, li toujou fè nou gras menm lè nou pa merite. Maten an, nou ta renmen, jodi a, maten an oubyen aswè a, nenpòt kote, ou nenpòt lè w ap tande nou, nou ta renmen medite sou vèsè sa, se nan Sòm 127. Si Senyè a pa bati kay la, moun ki bati l la, li travay anven. Maten an nou vle di w, frè m ak sè m yo, nenpòt moun ki chwazi bati pwojè li, nenpòt moun ki chwazi bati plan li, nenpòt moun ki chwazi fè travay, ki chwazi fè yon plan, yon pwojè, si Bondye ki gen tout pouvwa, si Bondye ki nan syèl la pa ladan l, mwen vle di w, w ap travay anven, mwen vle di w, tout sa w ap fè, se dans le vide ke w ap fè l. Si m ta di w, frè m ak sè m yo, se kòmsi w ap peche, se kòmsi w ap pran dlo nan yon panye, se kòmsi w ap pran dlo nan yon panye ki koule, se kòmsi w ap pran dlo, e m ta di w, se nan yon sak ki gen yon gwo tou, se kòmsi w ap plen l swa diri oubyen farin oubyen sik nan yon sak ki gen tou, toutotan w ap mete l, l ap tonbe. Frè m ak sè m yo, si Letènèl ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Mwen vle di, si w pa bati kay ou sou wòch, sou woche a jodi a, si w pa bati kay ou e sou wòk la jodi a, mwen vle di w ke se kòve w ap fè. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, nou di Bondye mèsi, paske Bondye nan amou l pa janm bay manti. Mwen pa konnen ki pwojè ou genyen. Mwen pa konnen kisa ou ta renmen reyalize. Mwen pa konnen ki rèv ou genyen. Men nou vle di ou, bati li sou wòk la. Bati li sou Senyè, sou le Senyè Jezi. E si ou bati l sou Senyè Jezi, e nou kwè ke Bondye li ap reyalize l. Wòk solid la. Moun ki bati kay la, se pa Senyè a ki bati kay li a, se pa Senyè a ki bati fwaye w la. Se pa Senyè a ki bati kay ou a. Se pa Senyè a ki bati, ki ba w travay la. Se pa Senyè a ki ba w vwayaj w ap panse depi lontan an. Se pa Senyè a ki ba w pitit la. Se pa Senyè a ki ba w nouriti a. Mwen vle di si w chwazi pran l ou menm sèl, w ap travay an ven. Chè frè e sè dan le Senyè, mwen pa konnen ki objektif ke w genyen, kisa w ta renmen fè. E mwen vle di w, si se pa Bondye ki geri malad ou a, moun ki geri l la, li ap geri l an ven. Bay Bondye premye plas nan pwojè w yo. Bay Bondye premye plas nan sa w ap fè yo. Bay Bondye premye plas nan lavi w. Bay Bondye premye plas nan fanmi w. Paske Bondye, li pa janm bay manti. Nou konnen depi lontan, ou gen anpil difikilte nan lavi w. Difikilte familyal, difikilte ekonomik, men mwen vle di w jodi a, tout difikilte sa yo, remèt yo nan men Lesenyè. Pa eseye fè anyen avèk fòs pa w. Pa eseye fè anyen avèk fòs pa w. Pa eseye fè anyen avèk otorite pa w, avèk pouvwa pa w. Lage yo nan men Bondye. Paske Bondye ki gen tout pouvwa, Bondye ki te kreye nou avèk de men l lan, Bondye ki te kreye syèl la ak tè a ak tout sa ki ladan l, ki te kreye tout tip de pyebwa, ki te kreye tout sòt de fwi, ki te kreye tout tip de bèt nan lanmè, sou latè, nan dlo, nan rivyè, ki te kreye tout tip de flè, ebyen se sou Bondye sa a pou w apiye w. Pa apiye w sou lòm, pa apiye w sou kèlkeswa moun li ka ye a. Mwen vle di w mete espwa w nan Bondye. Mete espwa w nan Bondye e w ap jwenn rezilta. Nonm saj la te bati kay li sou wòch la. Lè lapli a ap tonbe, kay la rete fèm. Men nonm fou a bati kay li sou sab la. Lè rivyè a pase, lè lavalas la pase, lè rivyè a pase, li kraze kay la plat. Mwen vle di si ou bati rèv ou yo nan Bondye, si ou bati rèv ou yo avèk Bondye, si ou bati rèv ou yo avèk Bondye, nou kwè ke w ap jwenn rezilta. Lè ravaj, lè move van yo ap pase, lè siklòn yo ap pase, lè tranbleman de tè yo ap pase, ou ap rete fèm, paske ou bati pwojè ou yo, ou bati fanmi ou, ou bati maryaj ou a sou Bondye, lè sa ou p ap janm pèdi anyen. Bati maryaj ou a, bati pwojè ou yo, bati sa ou ta renmen fè, bati plan ou yo nan Bondye. Lè sa a, w ap pote laviktwa. Paske, Bondye li menm li pa janm pèdi batay. Li toujou la avè w. E lè l di wi, se wi. E lè l di non, se non. Li toujou fidèl avè w. E li toujou la pou l akonpaye w nan move pa yo. Li toujou la pou l akonpaye w nan move moman yo. Li toujou la pou l ba w fòs. Menm lè difikilte lavi ta parèt, menm lè ènmi an ta kanpe anfas ou pou l ekstèmine w, men remèt sa nan men Bondye. Remèt sa nan men Bondye. Menm lè lènmi an ta kanpe pou l maltrete w, pou l fini avè w, men remèt sa, remèt kòz la nan men Bondye. Bati, mete espwa w, bati mezon an nan Bondye. Bati pwojè w la. Sekirite w p ap vini lòt kote ke nan Bondye. Jodi a, mete lespwa w nan Bondye e ou p ap pèdi batay. Mete konfyans ou nan Senyè a. Gen konfyans e pa dekouraje, e ou va genyen viktwa. Moun ki bati kay la sou si Senyè a ki bati kay ou a. Moun ki bati kay la sou Senyè a. Moun ki bati kay la sou wòk la. Wòk la ki se Jezi Kris. Le wòk, le wòk solid. Li bite, li mouri, li resisite. E lènmi an sezi. Bati kay ou jodi a sou Senyè Jezi. Gen konfyans e pa dekouraje. Gen, e pou w fidèl, si w rete fidèl avè l nan tout sa w ap fè, nan tout sa w ap di, nan tout sa w ap antreprann, e li va avèk ou. Ke Bondye ki gen tout pouvwa a, se pou Bondye ki gen tout pouvwa a beni w. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa a akonpaye w. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la. Nou di w mèsi pou lanmou w. Nou di w mèsi pou fidelite w. Nou di w mèsi paske ou se Bondye ou k pa janm pèdi batay. Ou se Senyè dè senyè. Ou se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen. Nou p ap pase w lòd, men nou mande w o non de Jezi, kòmande, chè Senyè Dye, fanmi yo. Pran kontwòl fanmi yo. Pran kontwòl peyi yo. Pran kontwòl, chè Senyè Dye, lemond. Pran kontwòl lemond nan tout move moman l yo. Pran kontwòl lemond nan tout move moman l yo. Pran kontwòl chak peyi, chè Senyè Dye, nan mond lan. Pran kontwòl prezidan yo. Pran kontwòl pèp la. Pran kontwòl, chè Senyè Dye, legliz, pastè legliz yo. Pran kontwòl predikatè legliz yo. Pran kontwòl dyak yo. Pran kontwòl fidèl legliz yo. Pran kontwòl chak moun. Pran kontwòl pastè yo. Pran kontwòl yo, chè Senyè Dye. Paske ou se wòk la. Ou se wòk solid la. Lè moun bati kay li sou ou, li p ap fè fon nan move tan yo. Lè moun bati kay li sou ou, li p ap fè fon lè move, nan move van yo. Lè lanmè a move, menm lè w te bati kay la sou lanmè, sou wòk nan lanmè, lè lanmè a move, li p ap fè fon, paske nou bati kay nou sou wòk la, sou Lesenyè Jezi, sou Bondye ki gen tout pouvwa. Senyè, beni lemond, beni chak moun ki deja abòne avèk chanèl sa, e chak moun ki panko abòne, n ap mande w tanpri, fè yo gras, e chak moun ki panko aksepte w, Dye Toupisan, nou mande w pwoteje yo, fè yo konnen ke se ou menm ki Bondye, se Jezi Kris ki te vin mouri pou peche limanite, pou nou kapab gen lavi e letènèl. Senyè, nou priye w pou chak moun nan mond sa. Moun ki ap tande nou, nou pa konnen. Moun ki ap tande nou, nou pa konnen. Moun ki ap tande nou, nou konnen. Nou mande w beni fwaye yo, beni pwojè yo, pran swen lavi yo. Nou mande w pran kontwòl mond lan, o non de Jezi. Pran kontwòl mond lan, o non de Jezi. Paske se ou menm ki Bondye, ki gen tout pouvwa. Pran kontwòl fanmi nou, pran kontwòl pitit nou, pran kontwòl madanm nou, pran kontwòl pwojè nou yo, pran kontwòl travay nou, pran kontwòl lèv nou yo, pran kontwòl madanm nou. Gen moun ki ta renmen anfante nan moman sa. Gen moun ki ta renmen yon timoun nan moman sa. Ka ou di nan menm sòm lan, pitit yon moun, pitit ou bay se eritaj madanm avèk mesye. Pitit ou bay se eritaj fanmi an. Papa fè yo gras. Se eritaj koup la. Papa fè yo gras. Gen de moun ki ta renmen anfante nan moman sa, men ki pa gen mwayen. Yo pa ko, tout kote yo ale nan lopital, anyen pa tonbe. Nou deklare o non de Jezi, tout kòd, tout matris, chè Senyè Dye ki bare, nou deklare fètilite, nou deklare fètilite, nou deklare pwodiksyon o non de Jezi. Tout gason ki gen pwoblèm ren, ki gen pwoblèm ki pa kab fè pitit, ki gen pwoblèm espèm fèb, nou deklare fòtifye yo o non de Jezi. Tout moun ki ta renmen, chè Senyè Dye, sèvi w fidèl, men ki gen yon pwoblèm, ki gen yon sigarèt nan men l, ki gen yon boutèy klèren nan men l, yon boutèy kleren nan men l, yon boutèy tafya nan men l, ki ap maltrete l, ki ap fè l, chè Senyè, pa ka sèvi w. Chak lè l ta vle sèvi w, se pwoblèm adiltè la, se pwoblèm fònikasyon an ki ap ba l pwoblèm. Nou deklare o non de Jezi, tout fòs peche, tout fòs satanik, o non de Jezi, qu'il soit comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Nou deklare ke Bondye ki gen tout pouvwa, ke Bondye ki gen tout otorite, voye zanj li yo, menm jan l te voye zanj li al pale avèk Mari, manman Jezi, menm jan l te voye l pale avèk Elizabèt, menm jan l te pale avèk Jozèf, nou deklare o non de Jezi, menm jan l te pwoteje Danyèl nan la fosse aux lions, menm jan l te pwoteje les trois jeunes Hébreux dans la fournaise ardente, o non de Jezi, nou deklare ke ou pwoteje chak moun k ap sèvi w, e chak moun ki poko sèvi w, nou deklare ke yo aksepte w, e ke pou yo sèvi w nan lavi yo, o non de Jezi. Ke Bondye ki gen tout pouvwa, kontinye fè wout li nan lavi nou, kontinye manifeste prezans li, kontinye akonpaye nou nan tout sa n ap fè, e kontinye pwoteje nou kont tout flèch lènmi ap voye kont sou fanmi nou, sou pitit nou, sou madanm nou, sou pastè yo, sou dyak yo, sou predikatè yo, chak moun nan mond sa ki ap travay pou ou. O non de Jezi, deklare flèch, o non de Jezi, deklare viktwa, o non de Jezi, deklare flèch, o non de Jezi, deklare viktwa, e nou deklare qu'il soit comme la balle emportée par le vent, e tout fòs mistik, tout fòs ki pa, ki ap atake nou, tout fòs negatif ki ap atake nou, tout fòs malefik, o non de Jezi, nou deklare qu'il soit comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les sache. Qu'il soit comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les sache. Senyè, si nou pa bati kay la, se pa ou menm ki bati kay la, nou ap travay anven. Senyè, se pa nou menm ki bati kay la, se pa nou menm ki fè, se pa ou menm ki fè pwojè yo, pwojè yo ap fèt anven. Se pa ou menm ki geri maladi nou yo, maladi yo ap tounen ankò. Se pa ou menm ki geri kansè nou yo, kansè nou yo ap tounen. Nou deklare ke Bondye ki gen tout pouvwa, ke Bondye ki gen tout otorite, ke Bondye ki pa janm pèdi batay la, ke li fè, ke li nan lavi nou, e ke li dirije lavi nou, ke li fè sa l vle nan lavi nou. Ke Bondye ki gen tout pouvwa, ki pa janm pèdi batay la, Bondye ki se dlo lavi a, Bondye ki se dlo lavi a, Bondye ki se dlo ki bay lavi a.